Donk vwala. L'armée expéditionnaire de France, li debake an Ayiti a la fin du mois de janvier 1802, avèk pou misyon pou l vin fè lagè a dirijan ayisyen yo, patikilyèman Toussaint Louverture, ki te plis ke detèmine pou l demake Ayiti de karkan dominasyon fransèz lan. E c'est ainsi que plizyè konba gentan fèt nan sousi pou metrize Toussaint Louverture avèk tout lòt lidè nwa yo. Ou pral gen konba de la Ravine à Couleuvre, gen konba de la Crête à Pierrot ki fèt an 2 tan, au cours du mois de mars. E mentnan, presyon Lafrans lan vin tèlman fò an Ayiti. Pa bliye Lafrans se te pi gwo lame nan mond lan. Se lame ki bat, ki enpoze volonte l sou anpil lòt lame. Mentnan, kòman nou menm ki gon lame vanipye nou pral fè reziste fas a Lafrans? Ebyen, nou aranje nou, nou te chèche konnen kiyès nou ye, nou retounen nan kilti nou. E le 18 me 1803, gon gwo randevou ke nou te kase a Larkayè. Se premye gwo kongrè, se premye gwo kongrè a karaktè sosyopolitik ki fèt an Ayiti, kote ke les Noirs et les mulâtres, les Noirs et les mulâtres, disons les Noirs représentés par Dessalines, et les mulâtres représentés par Pétion. Alò la, nou pa nan Toussaint Louverture ankò, paske Toussaint gentan, yo gentan arete l, yo gentan arete misye, depòte l an Frans, de bagay konsa. Dayè la, nou gentan an 1803. Ebyen, le 18 me 1803, randevou kase Akayè pou yon gwo kongrè nasyonal, kote ke les Noirs et les mulâtres pral mete tèt yo ansanm, yo chita, yo di bon, fini kesyon rasism, fini kesyon egoyism antre nou, e c'est l'heure de l'union, kote ke mesye yo, yo bay lanmen. Dessalines, Pétion bay lanmen au nom des Noirs et des mulâtres, epi yo di pi gwo zam ke yo bezwen pou yo reziste aux assauts de la France, se l'union. Mentnan, inyon sa konkli 18 me 1803, se vre, e, men pral genyen de egzijans kanmenm. Lè m di egzijans, se jou sa, paske pa bliye si nou fè inyon nou pral goumen kont lame fransèz, fò nou genyen yon ensiy. Alò m ta di de fason pi senp, fò nou gon siy kote ke depi nou pwente l, tout la, sòlda lame endijèn nan konnen sa se kan pa yo. La m vle pale, m ap ensinye kestyon drapo. Ki drapo ki te gen sou tèritwa la jiskan 1803 sa, se te le tricolore français. Ble, blan, wouj. Men kounye a la, devan irjans ki te genyen pou n te gentan gen yon, pou n te bay tèt nou yon ensiy, sa k te pi fasil la, se te tou pran trikolò fransè a epi jwe sou li. E se ensi ke Desalin, Petyon yo pral antann yo, yo retire blan ki nan trikolò fransè a epi yo kenbe ble avèk wouj la. E se avèk bikolò ble e wouj sa, nou pral lanse konba, nou pral, dizon, kòmanse reziste, goumen avèk Lafrans. Men, fò m presize pou nou, lè nou pral rantre nan 18 novanm 1803, 18 novanm 1803, te gentan genyen yon nwa e wouj ki te la. Te gen yon nwa e wouj ki te la. Men pa bliye, sa ke, m ta di w, nou menm an jeneral, globalman, nou te antann nou sou li, se te le bleu et rouge. Men nou pa t antann nou sou ble wouj paske nou te renmen l, men nou te gen yon irjans. Urgence de l'heure te fè ke nou te kenbe ble wouj fransè sa. Men mentnan, nou fin fè 18 novanm 1803, nou bat Lafrans, Lafrans pèdi. Pa bliye nan demen 19, te gen yon gwo rankont ki te fèt, kote ke Rochambeau, se li menm ki te sirnome François Capois Capois la mort, pa rapò a solidite misye, envensibilite l. Nan demen 19, Rochambeau, an prezans Dessalines e tout lòt sòlda ki te fransè ki te la, e sòlda endijèn ki te la, Rochambeau ta pral lanse de mo élogieux à l'endroit de Capois la mort pou l te di l ke monchè, menm lè m konnen w p ap janm bezwen cheval blan sa pou w monte, paske cheval Rochambeau a se te yon cheval de couleur blanche, epi l te di, menm lè m konnen w p ap janm bezwen Alò, Wochanbo ap pale ak Kabra Lamò, en, an prezans Desalin, pou l di l menm lè m konnen w p ap janm bezwen cheval blan sa a pou w monte, men ou mèt aksepte kenbe l, chak fwa w gade l, w a sonje regrè ke Lafrans genyen paske l te tiye cheval pa w la. E Wochanbo di ke si l te konnen Franswa Kapwa se te yon nèg ki te osi solid. Dayè li di li fè istwa, dizon, nan tout istwa de gè li, li poko janm kwaze yon sòlda ki osi solid, ki osi envensib ke Kapwa Lamò. E se sou baz sa, misye te regrèt ke o non de la Frans li te vin atenn tiye cheval Franswa Kapwa di Kapwa Lamò. Bon, lè misye fin lanse tout bèl pawòl sa yo sou Kapwa Lamò, Desalin te la, tout moun te etone. Yo panse Desalin ta pral di yon lòt pawòl. Desalin te di Wochanbo, èske w fin pale? Wochanbo di wi. Li di Wochanbo, aprè tout sa w fin di la, m ba w 10 jou sèlman pou w kite peyi Dayiti. E Wochanbo te sezi devan repons ke Desalin te ba l. Paske mesye yo pa t jwe sou kesyon endepandans peyi Dayiti. Yo pa t jwe sou bagay sa. Yo pa t nan rans avèk blan. Efektivman, Wochanbo te oblije aranje l anvan 10 jou an pou yo vide espas, vide teritwa peyi Dayiti, pou yo retounen an Frans. E mentenan Desalin, premye janvye 1804, nou pral, alò fò m di nou, gen yon bagay ke listwa pa rapòte nou. Alò, kèk istoryen di l, men nou manke teni kont de li. N ap pale de premye janvye 1804 kòm premyè dat de pwoklamasyon endepandans. Nou petèt inyore ke avan premye janvye te gen yon premyè dat de deklarasyon de lendepandans. Gen istoryen ki di se te 22 novanm, swa 4 jou aprè la batay de Vètyè. Gen lòt istoryen ki di se 29, swa 11 jou aprè la batay de Vètyè. Mentenan, ke se swa 22, ke se swa 29, li klè ke te gen yon premyè deklarasyon dendepandans ki te bay, men se te o Fò Dofen, nan Nòdès. E se jou sa, oubyen 22 oubyen 29 la, yo pral sispann rele Fò Dofen Fò Dofen, yo vin rele l Fò Libète. Mentenan, men lè sa, se te de twa moun sèlman ki te siyen ak dendepandans lan, mesye te estime ke endepandans peyi Dayiti twò gran, batay ki mennen endepandans lan te twò gran pou se de twa moun ki al siyen yon ak dendepandans, se sa k fè yo te vin chwazi premye janvye. Depi premye janvye sa a, Desalin monte gouvènè jeneral avi. Men pa bliye tout sa, tout apelasyon, tout tit ki ka fè Desalin sonje Lafrans, li pa alèz ladan l. E se sou baz sa, yon ti tan apre, Desalin ta pral pwoklame tèt li anperè. Li pa aksepte tit gouvènè la, piske tout moun ki te konn reprezante Lafrans nan koloni an, li te rele yo gouvènè. Desalin pa aksepte tit gouvènè sa a, e misye pral fè an sòt ke l konvoke konsèy li, e yo dezinye l anperè. E otomatikman misye fin monte anperè, sa l fè, li tou ekri yon konstitisyon, premyè konstitisyon Dayiti. Pa bliye konstitisyon 1801 an, n pa ka di se konstitisyon Dayiti, li fèt sou tèritwa la, se vre, men alò, Ayiti pa t Ayiti, Ayiti te gentan, te deja vin koloni. Se apati premye janvye nou pral redevenir Ayiti. Donk, premyè konstitisyon ki pral ekri sou tèritwa Dayiti, se konstitisyon enperyal ke Desalin te ekri an 1805. Mentnan, nan konstitisyon enperyal sa a, andedan konstitisyon sa a, nan gon pati ladan l ki rele dispozisyon jeneral. E m pa konnen si gen moun ki gen chans pou nou, dizon, pou nou tonbe sou liv ke Louis Joseph Janvier ekri, Les Constitutions d'Haïti de 1801 à 1885. Nou mèt al ladan l, n ap wè l. Nan pati ki rele dispozisyon jeneral la, nan atik 20 dispozisyon jeneral sa a, Desalin klè sou sa li di, les couleurs nationales sont le noir et le rouge. E kounye a la sa pou n konprann, sonje m sot di nou ke Desalin te vle fini avèk tout sa ki te ka fè l sonje a Lafrans. Ble e wouj lan tou se nan trikolò fransè a l soti avè l. Desalin pa gen okenn enterè pou l kenbe l. Se sa k fè ke nan konstitisyon 1805 lan, li fini avèk kesyon drapo ble e wouj, bikolò ble e wouj, li adopte le noir et le rouge. 1, nou di se pou l te kapab sispann panse a sa k te ka fè l panse Lafrans. Men tou, gen de lòt rezon. Gen de lòt rezon. Nwa e wouj lan, Desalin te klè sou li. Nwa la reprezante tout nwa. Wouj lan reprezante le san. Donk, Desalin te vle di ke tous les noirs, pas seulement d'Haïti, mais tous les noirs du monde sont unis par le sang rouge. E Desalin te klè sou sa, tèritwa peyi Dayiti, li pou tout moun, li pou tout nwa nan mond lan, li pou tout moun ki swaf libète. Depi w bezwen libète, ou mèt vin ann Ayiti paske la terre d'Haïti c'est la terre de la liberté. C'est la terre de l'indépendance. C'est la terre de la démocratie. De la vraie démocratie. E kounye a la, si Desalin, ki se mèt batay, ki, m ta di w, se li ki te chèf de fil nimewo 1 batay ki mennen nan endepandans, 20 me 1805, nan atik 20 dispozisyon jeneral la, li di koulè nasyonal yo se nwa e wouj, m pa ka konprann ki rezon yon Ayisyen kapab vin bay tèt ou jodi an pou w di w pa nan nwa e wouj. Ki sa w kenbe nan batay endepandans ki te fèt? Se pa w, e pa w wè batay te fèt? Se jwi n ap jwi de batay. Se gagote n ap gagote batay kounye a la. Men moun ki te sakrifye lavi yo pou yo te mennen batay la, pou yo te ban n endepandans, yo adopte nwa e wouj, epi nou menm, nou deside pou nou fè blan plezi, nou deside, ou konprann? Piske nou sispann nou menm, nou sispann Ayisyen, n ap fè gagòt jan nou vle. Ebyen, drapo Ayisyen.